Que la paix et la grâce du Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Mwen se frè nou Evanjelis Bonel Birmingham, m ap di nou byenveni sou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Nan legliz kretyèn yo, nou toujou tande tèm sa yo, benediksyon, pwosperite. Tèm sa yo vin okipe yon plas santral nan prèske tout sa legliz ap fè. Pastè yo, predikatè yo, ke se pastè lokal, ke yo entènasyonal, moun ki sot Ayiti, Kanada, ou nenpòt peyi sou latè. Lè yo vin preche nan legliz se toujou tèm sa yo ki fè aktyalite nan mesaj yo. Pa egzanp, lè y ap preche, yo toujou bay temwanyaj de lavi yo, kouman Bondye chanje sitiyasyon finans yo. Genyen ki di ke yo pa t ka manje, yo pa t gen rad ak soulye pou yo mete. E daprè ras yo, daprè zòn kote yo soti, yo pa t janm te panse ke yo te ka jwenn yon viza pou yo vin Ozetazini. Jan de predikatè sa yo, lè y ap preche konsa, yo eksprime yon grann kontantman pou yo montre kòman Bondye beni yo. Paske jodi a, yo gen bèl kay, anpil rad ak soulye, yo gen plizyè machin ki nan garaj lakay yo, e se sa ke yo prezante bay pèp la kòm la bénédiction de Dieu. Le pli souvan, nan fen mesaj sa yo, pastè yo konn fè gwo motivasyon afen ke moun yo kapab pote gwo ofrann pou yo kapab jwenn benediksyon pa yo. Yo bay ofrann sa yo tout non, ofrann de Salomon, ofrann mortgage, ofrann pou pitit, ofrann pou maryaj. Men byeneme, se jan de mesaj sa yo ki trè popilè nan legliz nou yo sèjousi. E jodi a sou Bon Levanjil an 5 minit, nou vle fè limyè e denonse zèv dyab la atravè mesaj de pwosperite, mesaj lajan sa yo k ap preche nan tan an. Genyen plizyè bagay ki pa bon ak jan de mesaj sa yo. Jodi a n ap wè youn. Premyèman, jan de mesaj sa yo, yo retire fokis pèp la sou sa ki pi enpòtan nan levanjil la. Pèp la vin konvèje rega li plis vè lè choz materyèl, e tandiske sa ki ta dwe pi enpòtan pou yon kretyen nan yon mesaj, se konnen la volonte de Dye pou lavi l, kijan pou l fè Bondye plezi nan konduit li ak fason l ap viv ak moun bò kote l. Kretyen an bezwen konnen kijan pou l sanktifye l afen ke lè twonpèt la sone, li pare pou l al rankontre Senyè li. Wi, aprè yon moun fin konvèti, ou resevwa le sali, ou vini yon moun nouvo. Men, ou toujou gen kò peche a sou ou. Ou bezwen chak jou pou w ap pirifye w de toute souillure de la chair et de l'esprit. Menm jan 2 Korentyen 7 le vèsè premye di l, Ayant donc de telles promesses, bien-aimés, purifions-nous de toute souillure de la chair et de l'esprit, en achevant notre sanctification dans la crainte de Dieu. E nan 1 Jan 3 le vèsè 3, apot Jan di nou, Quiconque a cette espérance en lui se purifie comme lui-même est pur. Men byeneme, an nou sensè, si nou antre nan yon legliz, nou vin tande yon mesaj, m panse ke se jan de mesaj sa yo ke nou ta dwe tande, mesaj k ap rale nou pi prè Bondye, mesaj k ap ede nou grandi espirityèlman pou nou gen yon bòn relasyon avèk Bondye. Tande sa, wi nou sou latè toujou, nou poko nan syèl. Nou gen bil pou n peye. Wi fòk nou fè fas avèk sitiyasyon finans yo, fòk nou manje, fòk nou bwè, fòk nou met rad, fòk nou al travay, eksetera. Men, Jezi te gentan fè pwovizyon pou nou. Mèt la te deja konnen ke nou ta pral bezwen bagay sa yo. Se sa k fè nan Matye 6, le vèsè 31 a 33, Jezi di nou, Ne vous inquiétez donc et ne dites pas, que mangerons-nous, que boirons-nous, de quoi serons-nous vêtus? Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Votre Père céleste sait de quoi que vous en avez besoin. E vèsè 33, li di, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Pasaj sa a ap pale egzakteman ak tout pastè sa yo, tout predikatè sa yo k ap preche mesaj pwosperite, k ap montre pèp la se lè yo gen lajan, se lè yo ka manje, se lè yo gen rad, yo beni. Pasaj la ap montre nou la, bagay sa yo, se payen k chèche yo. Se payen ki kraze tèt yo pou manje, pou rad, pou bèl machin, bèl kay, byen latè. Se payen k chèche bagay sa yo. Men kretyen otantik lan, li chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu, e tout rès bagay materyèl yo, yo konsidere sa kòm de gi. E menm si Bondye pa ta ba yo bagay materyèl yo, enben y ap kontinye sèvi Bondye fidèlman. Y ap rete nan liy levanjil. Jodi a, se pa sa ke nou wè. Nou wè kretyen yo pito konpwomi wayòm Bondye a pou de gi. Yo konpwomi nanm yo pou bagay latè k ap pase. Ou menm k ap tande m nan moman sa, mwen gen yon kesyon pou ou, e se avè l n ap fini. Yon kretyen ka viv nan peche, e kretyen sa malad grav tou. Li nan yon sitiyasyon ki doub, paske l malad e l ap viv nan peche. Lè l antre legliz la, ki mesaj ou panse ke l pral tande? Ou panse l pral tande yon mesaj de repantans pou l ka chanje lavi l? Osinon l pral tande yon mesaj pou l pote kòb vini pou l ka jwenn gerizon l? Osinon, kisa ki pral priyorite moun sa a? Èske se pou l chanje lavi li, pou l kite peche, ou èske se pou li jwenn gerizon, pou l ka vin gen lasante? Men byeneme, m ap kite ou menm reponn kesyon sa yo. Men omwen sa m ap di w, anpil nan nou gentan anpwazone, anpil nan nou gentan viktim de sistèm levanjil pwosperite a. Se nou menm ki kontinye ap sipòte manipilatè sa yo, n ap voye gwo 1000 dola ba yo, e tandiske ou gen yon frè, yon sè ki pral dòmi grangou bò kote w la, e ou pa menm fè ka de li. Men byeneme, gen anpil bagay nou gen pou n di sou sijè sa a. Rete ak lapè de Dye. A la pwochèn.